Kòman nou ye tout moun, sak pase? Jodi a la mwen pral moutre nou kòman ou kapab netwaye pèfil Facebook ou san pwoblèm, se vrèman enpòtan. So, ann ale. Ok so, jan m tap di nou an la m sou paj Facebook mwen, ebyen kite m di nou, tout sa ki efase, li efase nèt kounya pou Facebook. Definitivman li efase. Antouka, la lè n gade nou gade anba, m gen 3 ti ba. Sa se sou telefòn m ap fè l. Li kapab twouve l anlè tou, li kapab twouve l anba. Ok. So, m klike sou 3 ti ba yo. La, m chèche kote ki make paramèt oubyen privasite. M klike sou paramèt. La, m pral reklike sou yon lòt paramèt ankò. Lè m rive, lè m fin klike, la yo ban m yon pakèt bagay. Kounye a m ap chèche kote k make enfòmasyon pèsonèl sou Facebook. Lè m rive la, gen yon kote k make aktivite ki anrejistre. Pa m nan se an espanyòl li ye, m pa konnen nan pa w la, si se an anglè oubyen an fransè. Ok, mwen m, ok. M klike sou aktivite ki anrejistre. Lè m klike, so m kite l, l ap chaje. Ok, so lè m ladan, yo ban m yon pakèt bagay ke m te pibliye oubyen m te pataje oubyen m te renmen. Si toutfwa ou menm ou te pataje de bagay negatif oubyen bagay ke ou pa ta swete ki sou pwofil ou, ebyen ou kapab efase yo kòrèkteman. M pral pran yon ti egzanp, m pral montre nou kòman ou kapab efase l. Pou efase, ou pral klike sou 3 ti pwen sa yo. Wè l moute, wè l make pou kapab elimine, ou klike sou elimine. Ok, la, piblikasyon an elimine. Kounye a la, se akoz de nouvo fonksyonalite sa, tout sa ki efase, li efase nèt. Li vrèman senp, ou kapab efase tout sa ke ou te fè. Ok, so, jan nou sot wè l la, gen anpil moun ki pran refi se akoz de pèfil Facebook li. Ebyen, li vrèman enpòtan pou kapab fè yon netwayaj.